Danje, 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 anpil danje pou Ayisyen nan Sendomeng, espesyalman Ayisyen k ap viv Puerto Plata. Sa vle di ke gon nouvèl k ap sikile nan zòrèy tout lemond, nan zòrèy tout Ayisyen k ap viv Sendomeng, kote ke yo ta di swadizan gen yon Ayisyen ki touye 3 Dominiken, manman, papa, pitit. Nouvèl la ap fè anpil pale de li nan moman la, san ke yo potko jwenn prèv èske se vrèman se Ayisyen ki te rive touye 3 moun sa yo. De imedyatman anpil medya dominiken e kòm Ayisyen te kòmanse ap sikile anpil videyo e anpil moun nan popilasyon an tou, kote ke yo t ap fè videyo kote y ap boule kay Ayisyen yo, boule tout sa k anndan kay Ayisyen yo, met matla deyò, mete dife sou yo, ou konprann, sou matla yo. Alò, gen de mi yo moutre w ki plen san, ou konprann, gen de mi ki plen san, yo moutre w san atè, men yo pa vrèman moutre èske Ayisyen mouri vre. Men daprè kòmantè Ayisyen ki ap viv nan zòn kote bagay la fèt la, yo di yo tiye anpil Ayisyen. Se sa k fè nan moman sa a, n ap mande pou tout frè a sè nou fè pridan, pou nou chèche yon kote ke ki gen mwens vyolans pou nou ta sanse travèse. Konprann? Lè yon bagay pase nan yon zòn konsa, toutotan 2, 3, 4, 5 mwa, 1 an poko pase, ou toujou santi w amenase. Konprann? E n ap voye yon mesaj tou pou tout Ayisyen. N ap di mezanmi, se lè pou nou fè pridan, konprann, pou nou aji pi saj, paske vrèman vre bagay yo dejenere nan Repiblik Dominikèn, sitou nou menm ki san papye, ke papye nou espire ou kèlkon, ann viv pi saj, paske nou pa nan peyi nou, se vre, ann chèche yon fason nou jere bagay yo pou atake lakay nou bon, lè sa nou kwè respè nou ap ogmante. E san konte, san konte n ap fè w konnen ke e lè sa imigrasyon vin pi ogmante. Konprann? Kounye an, e pa yon sèl kafou imigrasyon kanpe non. Anpil fwa l kanpe nan diferant kafou nan nenpòt ka zòn nan kapital ou lòt zòn ki toujou cho yo. Sa vle di ke se moman pou n fè pridan, imigrasyon cho, e lè imigrasyon cho nan Sendomeng menm polis pran moun pou pote bay imigrasyon. Sa k fè n ap mande frè n ak sè nou fè pridan. E n ap voye yon mesaj trè byento bay anbasad ayisyèn an Repiblik Dominikèn pou ke li ka wè kijan li ka ede nou selon fason pa l.